Izrayèl, sèvitè li a, lè li t ap mennen yo nan dezè a, yo pa t swaf dlo. Li fè sous dlo pete nan wòch yo, li fann wòch la, dlo koule sòti. Men Seyè a di, Pa gen kè poze pou mechan yo. Alelouya. Tout mechan pral jije. Tout moun ki fè Ayiti mal, ki fè yon grenn Ayisyen mal, w ap peye de pitit an pitit. W ap peye l de pitit an pitit. Si w pa t konn sa jodi an, ou gen sèt tribi nan ras ou. Ou wè se yon pèp beni? Sèt tribi ou gen lakay ou. Alelouya! Rès tribi yo. Konbyen tribi gen? 12 tribi. Konbyen ou gen lakay ou? Sèt. Waw! Konbyen tribi ki genyen? 12. Konbyen ou gen lakay ou pou kont ou? Waw! Ou wè valè ou? Ou wè enpòtans ou? Ou wè valè ou? Ou wè enpòtans ou? Paske ou pa li Bib. Ou li Bib fransè. Menm konprann ou pa konprann sa ki ekri nan fransè a. Chache Bib kreyòl. Achte Bib kreyòl. Tande! Tande! Èske se de Izrayèl y ap pale ki an Izrayèl la y ap pale la? Hein? Moun sa yo e pa viv y ap viv alèz? Moun sa yo konn grangou? Moun sa yo konn mizè? Hein? Pale m non! Eskize si m di nou sa bann enbesil. Dat ou chita legliz ou poko janm konn kiyès ou ye. Rele w la mande w ki don Bondye ba w ou pap konnen. Epi w se sèvant Bondye. Sa w vin fè la? Tout moun ki la se des hommes, des femmes ki la pou sèvi mèt ou. Li te bay tout disip yo yon non. Pòl, Matye, Mak, Lik, Jan, Jida, kiyès ankò? Gen lòt toujou. Mande w ki disip ou ye w pa konnen. Mande w ki pòs ou anndan legliz la w pa konnen. Mande w ki travay ou pa konnen. Ou just vin legliz. E vre? Legliz pral fèmen wi. Ou pap fè travay ou pou Senyè a? Kisa papa w te ye? Kisa Yeshua te vin mouri pou a ye? Li se te yon evanjelis. Li se te yon pwofèt. Li se te yon apot. Li se te yon doktè. Yes, li se te yon pastè. Ki wòl ou menm? Li menm ki te vin mouri. Ou te wè konbyen legliz ou te wè l te pase, l te chita, l t ap adore? Tout tan l te pase nan lari. E ou menm? E ou menm, konbyen tan w pase nan lari an? Konbyen tan w abandone travay, w abandone komès pou w al chèche yon nanm pou li? Konbyen tan w pran lari, w al lopital, w al nan prizon, w al wè malad yo? Konbyen tan ou pran nan sak di ou gen lakay ou nan galon lwil, w al wè yon moun ki pa genyen? Konbyen tan w pataje? Ou gen 3 wòb, yon lòt pa genyen. Konbyen tan ou fè? Ou gen 3 pè sandal, yon lòt pa gen, ou pito gade l mal ke w pataje youn avè l. Ou gen 10 goud, ou pap patisipe a yon lòt, menm pou ta ba l 10 goud. Epi w se kretyèn. Hein? Konbyen tan li te rele w, li te esplike w pwoblèm li antanke sèvant Bondye, ou rele 10 moun ou avili l, ou fè moun pou li. Konbyen tan li tonbe nan adiltè, ou fè moun pou li. Konbyen tan Yeshua te pran David ki te trayi frè l la, li pran madanm li, li kouche, li pa t avili li. Ou sèl la pou jije. Men kote bout bwa pa w la? Kote peche ki kache anndan w lan? Kote hèn ki anndan kè w la? Kote ipokrizi ki anndan w lan? Hein? Kote jalouzi? Kote lanbisyon? Renmen m, mwen va renmen w. Resevwa moun, mwen va resevwa w. Manje, mwen va manje avè w. Alelouya. Konbyen moun ou mete deyò lakay ou? Kòmanse sou mwen. Konbyen fwa ou pa janm onore mari w? Menm pou ta di l boubou, alevwa pou ta di l cheri. Konbyen fwa ou lave pye mari w? Konbyen fwa ou dolote mari w? Konbyen fwa mari w fè w yon bagay ou fè moun pou li? Konbyen fwa ou te renmen madanm ou? Konbyen fwa ou te onore l? Ou pran l pou esklav. Ou fè l lave, ou fè l pase. Ou bat li a bouch ou. Ou p ap ka antre nan wayòm syèl la. Respekte madanm ou, e l va respekte w. Renmen madanm ou, li va renmen w. Onore mari w, li va onore w tou. Alelouya.